Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou ka wè nan tit lan deja, mwen vin pale nou de Chichi. Nou konnen Chichi, li te ansanm avèk yon atis ki se Wendy, kote ke te gen yon vakam ki te pase sou entènèt la, kote ke relasyon sa li menm li te arive brize. Li menm Chichi menm ki fèk soti yon mizik la ki rele Sakrifis. Mizik la poko soti but li lage yon ti mòso ladann. Mwen menm mwen ap vini ansanm avèk kòmantè pou nou, pou m fè yon ti reyaksyon sou pòs sa Chichi te fè a. Nou konnen Ayisyen pap manke pa reyaji, nou konnen n ap pale, gen moun ki ap bay bon konsèy, gen moun ki ap bay move kòmantè, tout sa yo ladann ok. Mwen pral vini ansanm avèk kòmantè yo pou nou ka li yo ansanm avèk mwen, epi tou pou nou ka kite opinyon pa nou. Avan menm antre nan videyo a pi fon, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Si w poko like, like, kite yon kòmantè pou di m sa w te renmen de videyo a e ki lòt videyo nou ta renmen m fè pou nou. Pral gen zen! Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen! Pral gen zen! Tann repwòch pa kin nan, manman m achte sèl pou yo, matant mwen t ap manje mennaj mwen pou yo, m al ba l kout pitit pou yo, mande l chwazi youn nan M yo pou yo. Sa se youn nan fanatik yo ki te reyaji. M ap poste rès kòmantè yo pou nou. Nou menm, pa ezite lage opinyon pa nou anba nan kòmantè la. Di m kisa nou panse de kòmantè sa yo fanatik yo yo menm yo ap fè sou Chichi pa rapò de pòs la. Sa di konsa, ou pat gentan mete rad la ak chapo a pou antèman, ou foure l nan videyo a? Sa se moun ki ap bay opinyon pa yo, ok? Sa di konsa, aah, pase humm, ou pa manke pa gen odas, malgre tout sa w fè, tout, malgre tout sa w fè, tout screen ou yo nan lari a, w ap plede humm sou Wendy, w ap di ou pat renmen l vre, ou kraze machin nèg la, tout bagay nèg la nan men w, epi w ap vin fè humm toujou nan figi moun, hehey, nou t ap mande pou zen, men zen an, men zen an, sa se youn nan kòmantè fanatik yo ki reyaji pa rapò de pòs Chichi fè, ok, pa rapò de mizik Chichi fèk sòti pou moman la. Moun sa di konsa, sa son gwo sakrifis wi pou chwazi youn nan 3 M yo e fò w kanpe an chinwa geng hehey epi gon lòt moun ki di sa se rad ou te achte pou antèman kin nan, nou menm kite opinyon pa nou ok, kite opinyon nou anba videyo sa pou nou di èske se menm bagay la nou panse ansanm avèk fanatik sa yo. Ak kòb videyo sa ou te ka ranje machin kin nan remèt li manman sadik bif se 24 èd tan donk nou pral jwenn kin nan reponn dam sa demen sur demen se sur nap tann bon m pa konnen si tout fwa em si Wendy li menm paske Wendy son moun ki pa renmen pale ok mwen pa konnen si Wendy ap Kòmsi fè Chichi repons sou mizik sa Chichi pral soti. E m santi mizik la pral gen bagay ladann. Mizik la gen pawòl ladann. Mwen menm m pa ka tann pou mizik sa soti. Ok. E fanatik sa di konsa, li ta poukisa Chichi li menm li pat remèt e Wendy kòb oubyen ak kòb sa li pat remèt Wendy machin nan ki te kraze ki te fè aksidan nan men Chichi a. Ok, kite kòmantè anba videyo a. Moun sa di konsa, Chichi, ou mèt fè sa w vle, ou pèdi m kòm fanatik aprè sa w fin fè Wendy a. Mwen p ap janm fanatik 2 fwa. Ok? Hehey! Gen moun ki di yo p ap janm fanatik Chichi ankò paske yo fè kin, Chichi fè kin nan mal nan rap kreyòl la. Moun sa di konsa, si m te ka poste screen kote w t ap pale ak dyaspora Wendy King nan, tout kote w t ap di ou p ap ka ale konsa san w pa peye yo a, but m santi mizik sa ap bèl, but ou pa t dwe fè nèg la sa. Lè fini, ou pran pòz se nèg Baky popilè, Trouble Boy, Hitmaker, yo etc. Ki koupab la jew twò chèch machè mwen m panse w tap egzile tèt ou kòm se fanm m reziyem humm hehey men zen an si nap chache zen vin sou chanèl Carolo zen an nap jwenn zen nan bon ti mamit se zen nou mandem map ba nou zen ok antouka sa se yon lòt vèsyon ke li ye mwen pap twò opine sou sa. Di, m santi m poko menm tande rès la, m ta bay mizik la 1 milyon like. Ti bèt engra lèzòm, m gentan retwouve m anndan l vre wi Chichi, ou se yon fi m renmen anpil, m byen kontan ou tounen baby, pa okipe ayisyen enpav sa yo. Nou ka wè sa son vrè fanatik reyèl, ki se fanatik Chichi l ap pale an favè de Chichi, menm ke Chichi gen moun ki rayi l, se konsa tou n ap toujou wè gen moun ki renmen li ak tout kè yo, ok. M rele, anmwey, anmwey, m dakò ou pap dòmi pou yo se vre, men ou bliye di ou plumen sou yo tou. Antouka demon makiye ap voup voup. Rete! Mezanmi, moun yo lage bagay yo san filtè nan dada Chichi, ok? Tag zanmiw di pral gen zen. Gade moun bò kote w la, di l konsa, zen an fèk kòmanse, ok? Rapèl pa repwòch. Pafwa yo merite pou raple yo kote w soti ak yo, se pa manti. Gen bagay k ap kwit, epi lòt moun nan di konsa ke aprè mizik sa, King nan ap tou soti pa l la, nou mèt kwè m. Se yon bagay m ta espere, ok? Menm ke m konnen Queen nan se yon moun ki poze li ye, men m ta renmen pou Queen nan li menm bay vèsyon pa l la. Ou bliye mete ou plumen sou yo, ou bay kout pitit pou yo wi hahaha pa gen anyen wap fè la kap bon nan jem pou sa w fè King nan mezanmi hehe genlè depi fanatik yo pa vle wè w genlè pa vle wè w menm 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 genlè nenpòt sa w fè nan je moun nan li pap janm bon pou li paske l pa vle wè w. Sa di konsa, mwen swete manman w pa simen sèl nan videyo a sèlman, paske Chichi te di manman l te simen sèl pou Wendyy ok. Sa di konsa, ah ou kraze karyè Wendyy atis prefere anpil moun. Ou etenn yon gwo bout atis konsa nan HMI la, ou mechant anpil and ou gen odas. Kite, kite, kite opinyon pa nou anba kòmantè la pou nou di kisa nou panse. Èske se Chichi ki kraze karyè Wendyy tout bon vre? Ki sakrifis ou fout manke touye l, ti malere a, mwen, ti malere a, mwen kounya, mwen anvi tande bon rap mwen paka. Sa vle di moun sa fè konnen Chichi manke Wendyy, manke touye Wendyy, ok, li anvi tande rap kreyòl kounya li pa kapab, sa vle di se Wendyy ki te toujou ba yo tande bon bout rap kreyòl, kounya li anvi tande yon ti rap kreyòl li pa kapab, akoz de Chichi, paske Chichi te manke touye Wendyy, pa rapò de sa moun yo di a, se pa mwen menm ki di l, se moun yo ki ap bay opinyon pa yo anba pòs Chichi te fè a, ok, pou nou pa vin lapide m tanpri. Moun sa di konsa, ou pa ka sale nèg la epi repwoche l ankò non, ou fè sakrifis, men sakrifis yo pote fwi, koz ou te komedyèn, men jounen jodi a, ti eleman fè w vin chantèz, tèks la manke move, pas m pa konn si se paske se pa Wendyy ki ekri l la, hehey ok, sa vle di Wendyy te bay Chichi anpil popilarite paske Chichi te yon komedyèn epi apre sa l vin fè chantèz ok, men moun nan fè konnen ke tèks la t ap pi byen ekri oubyen tèks la t ap pi move si se Wendyy ki te ekri l ok. Sa ekri tèks la pa rapò de ti pòs Chichi te fè de mizik li ap sòti an, li di mwen sakrifye Didi pou yo, mwen simen sèl sou li, m pran tout sa l te posede pou mwen ak matant mwen enhen e yo pa konprann sa hahaha Original song sacrifice de Chichi 509 aka manman demon hehey mezanmi nou tap mandem pou zen mwen pote zen pou nou ok kite opinyon pa nou anba kòmantè la pou nou dim kisa nou panse de zen an mwen gon ti bout videyo kote Chichi te ap chante a mwen pral metel pou nou ok nan fen videyo a mwen swete ke nou enjoy videyo sa pa bliye bay videyo a yon like si nou te renmenl. Abòne ak chanèl la siw poko abòne m pa konnen kisa wap tann vin fè pati de fanmi zen an kite yon kòmantè pou dim kisa w te panse de videyo a nap wèm nan lòt videyo ankò bye.